e tout moun ki gen viktwa aswè a. Paske gen anpil viktwa. Menm si yon moun t apèn antre nan fòmasyon an, se yon viktwa li ye pou ou. E menm si toutfwa ke w ap etidye tou, gen kèk bagay ou pa t konnen, se yon viktwa, se yon viktwa li ye. E ou kapab ouvri mikwo w, n ap kapab arive pran w kòm moun ki gen viktwa diran sezon sa. An nou ale. Kiyès ki gen viktwa? Nou gen coach Julius avèk nou, coach Romius, coach Paul Ruth, coach Rose Carty, coach Derison, coach Jana. Pami nou, nou va ouvri mikwo nou pou kapab arive di nou ki viktwa ke ou gen diran semèn nan. Si toutfwa ke ou t ap etidye, gen de bagay ou pa t konnen, ou vin konnen l, se yon viktwa. E se mond dijital la chaje bagay. Ou menm tou ki fè vant diran swa jodi a oubyen tou semèn ki sot pase, e se yon viktwa li ye, espesyalman avèk tèl coach ki la, m panse gen coach ki la ki fè vant. An nou ale, m ap tande nou. Ok. Coach Ruth leve men l. Nou pral tande Coach Ruth. Si se yon kado l pot pou nou la aswè a. Coach Ruth, ou gen lapawòl? Bonswa ankò, Coach Jameson. Bonswa tout etidyan yo. Mwen salye. M pa konnen si se entènèt ou, Coach Ruth. E jere entènèt la pou wè. Ah, genlè sa. Ok, tanto m tande w byen, tanto m pa konn si. Nou pa tande w byen, paske nou tande w ap tranble. Ah, ok. W ap koupe. Chaje, li genlè bouke. Ogmante megabay ou sou entènèt ou a, Coach Ruth. Ok. Ann ale non Coach Ruth. Wi, Coach Jameson, Bondye beni w ankò yon fwa. Mwen salye w trè fò, Coach Ruth. M salye tout etidyan yo ki sou panèl ansanm avèk nou. Alò, si nou pa tande m, n a fè m konnen. M tande w byen kounya. E yon gran mèsi avèk Bondye vivan an, nan non Jezikri, e m di DG Michelon anpil mèsi, staff la antyèman, m di nou mèsi. Kote ke Bondye fè m fè yon vant, e m t ap lite pou sa. Bravo. Mwen di Bondye mèsi, e m di DG anpil mèsi, ensi ke coach Jameson, tout moun ki t ap ede m yo, ki te pran pasyans avèk mwen jiskaske m rive la. Mwen di Bondye mèsi. E m gen anpil lòt viktwa toujou, gen bagay m potko konnen, men Bondye fè m konnen yo. Pa egzanp, e pou m fè vant lan, fò m te kapab gen anons mwen k ap mache. E Dye fè gras, tout bagay oke. E m ap swete lòt moun ki poko fè vant yo, kòm mwen sot tande e coach Rose Carty di l poko fè vant, m ap priye Bondye pou l fè yon vant menm jan avè m. Ensi ke lòt yo, pou Bondye fè yo fè yon vant, mete entèlijans nou deyò. E mwen, m lite anpil wi, m lite anpil, anpil, m rete konfyan ke m ap fè yon vant e Bondye fè m fè l. Alò, m di mèsi. Pataje ansanm avèk nou pou aswè a. E sa fè m anpil plezi. Di Bondye anpil mèsi. Nou te atann ke nou t ap tande Coach Ruth pi byen, men entènèt la gen lè se pa pèmèt pou nou tande Coach Ruth d'une manière directe. Men, erezman, nou tande kèlke mo, e Coach Ruth, malgre li se yon fi, malgre li genyen ka de responsablite an tèm de fanmi li, pitit, tout sa yo, men li te, l ap pèsiste men li gentan fè premyè vant li. Se pa yon bagay ki fasil, dakò? E an nou bat bwavo pou coach Ruth, pou ke pèsistans li e motivasyon tou egalman, paske li toujou fè maksimòm defò e pou li toujou la. Ni coach Rose Carty, antanke fi, nou gen coach Jana la k avèk nou egalman, nou gen coach Saint Elia, yon pakèt medam ki nan fòmasyon an, ki toujou e kite tan sa yo, olye pou yo al sou TikTok, pou yo al pale de lòt bagay, men yo toujou vin fòme tèt yo, paske yo konnen mond dijital la gen anpil opòtinite. E nou di Coach Ruth, mèsi pou pataje li pataje moman viktwa sa avèk nou. E se si, sa se twokèt la, chaje la li dèyè. Ya. Paske lòs, se pi gwo bagay yon moun te kapab jis arive reyalize, se premyè vant. Depi w fè premyè vant, ou pral fè lòt vant ankò, paske se kle a, se kle a ou kòmanse wè ki kote e pòt la kapab jis arive ouvè. Ou pase kle a yon ti bò, ou wè li ouvè, men finalman ou pral konnen vrèman vre chemen an ki mennen vè le siksè. Dakò, coach? Mèsi. Ya. Nou fè plas avèk Mèsi, mèsi. Dakò. Nou fè plas avèk yon lòt etidyan ki gen yon moman de viktwa. Nou salye coach Jacquinson Sigène ki apèn antre la. Ok, coach Rose Carty, ou kapab ouvri mikwo w, nou tou prè pou nou kapab tande w. Bonswa tout moun. Bonswa. Bonswa coach Jameson, bonswa coach Ruth. Mwen kontan lefètke nou ansanm. Mwen di Bondye yon gwo mèsi pou sa li ye e pou sa l ap kontinye fè nan lavi nou. Bon, pou jodi a m pote viktwa, e viktwa pa mwen. A chak mwen fè yon, a chak fwa mwen fè yon bagay, mwen aprann yon bagay diferan, se yon viktwa li ye. Malgre, mwen te fè vant deja wi, sa vle di m poko fè yon dezyèm vant, men premye vant mwen, m te gentan fè l, coach Ruth. M te fè premye vant. E pou le moman, m poko fè ankò. Men mwen kwè ke m ap fè lòt vant, ou konprann? Men m toujou ap pratike leson yo. Tankou jodi a, m kreye kont Mailchimp mwen, mwen kreye l, mwen poko fini ansanm avèk li, men m kòmanse. Sa se yon viktwa. A chak fwa mwen aprann yon bagay nan fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt, se yon viktwa li ye. Paske m pa t konn bagay sa yo, kont Mailchimp, m pa t, menm si yon moun ta di l devan m, mwen t ap etone, m pa t konnen. Men gras avèk fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt, menm si yon moun ta pale l devan m kounye a, mwen konnen kisa li ye. Se yon viktwa. Mwen di Bondye ki anwo nan syèl la mèsi. E pou pasyans nou tou, mwen di nou yon gwo mèsi paske e pwofesè nou, li gen anpil pasyans ansanm avèk nou, li pa janm dekouraje. E menm si ou pa konprann yon bagay, li gen pasyans pou l montre w li plizyè fwa. E mwen di Bondye yon gwo mèsi pou sa paske li ba l pasyans. E m ap pwofite tou pou m salye madanm ni paske ki yon sipò pou li, paske san fòs kote madanm ni tou, e li pa t ap kapab, ou konprann. E mwen m salye coach Jameson tou ki toujou la ansanm avèk nou, ki pa janm abandone. E nou di Bondye mèsi. Ok, se sa mwen t ap di, ke Bondye beni nou. Dakò, Rose Carty, e coach pa m. Mwen felisite nou. E tout souwè sa yo tou, nou di Bondye mèsi. E etan done ke coach Rose Carty deja fè vant, pou yon etidyan ki apèn antre, kèlkeswa li te fi oubyen te gason, ok, e pa bliye chak konesans ke ou genyen, se yon richès li ye pou ou menm. Sa ka rive, ou pa ko kapab jwenn plis opòtinite pou kapab arive dekese chèk sa, paske se yon chèk li ye. Sa vle di konesans ou genyen an se yon chèk li ye. Ou gen dwa pa ko jwenn pozisyon pou ale jis chanje chèk sa. Men konesans yo, akimile yo, apre sa pratike yo egalman. Pa bliye, yon moun ki bò kote w la, ou panse ki gen ti difikilte nan yon bagay kèlkonk, ou deja konnen l, pa fè neglijans, moutre l li, e se sitou si l le fo, mete pri sou konesans sa, ki vle di monetize konesans sa a pou moun nan kapab arive peye w, paske se envesti ou envesti nan tan w, ni nan konesans ou, ni lajan w pou kapab arive genyen yo. Dakò? Mèsi coach Rose Cartier. Gen yon lòt coach ki ou ki leve men l. Pa bliye ou menm ki apèn antre nan meeting nan pou aswè a, nou nan faz kote ke etidyan yo ap kapab pataje moman de viktwa yo ansanm avèk nou. Coach Jolius, ou kapab arive ouvri mikwo w, nou ba ou lapawòl, coach pa m. Nou di bonswa, bonswa avèk tout frè, sè nou yo ki konekte ansanm avèk nou aswè a, ki ap pataje konesans nou, ke sa ke nou ap aprann nan fòmasyon sa. E mwen genyen yon ti viktwa minim, m pa t ap di l, men si m pa di l, e coach mwen pral panse petèt m pa bay sa enpòtans. Viktwa pa m nan se lefè ke mwen kapab konnen kòman pou m chanje fon sa ki nan do m nan. Sa se yon viktwa pou mwen. Alò, m pa konnen èske gen elèv ki konnen, e m te kapab di, jisteman, si gen elèv ki ta renmen, ki pa konnen, mwen kapab montre yo kòman ke pou yo kapab chanje fon ki nan do yo a pou yo mete bèl imaj. Sa se yon viktwa li ye pou mwen, gras avèk coach Jameson. Waw, bravo, bravo coach Jolius. E biwo coach Jolius trè bèl, sa se yon biwo vityèl. Si l pa di w moun se yon biwo vityèl, li te gen dwa, se moun nan te gen dwa ap gade l la, moun nan gen dwa di, ah, gade kòman biwo coach Jolius bèl lakay li. Sa vle di gras ak fòmasyon an, ebyen coach Jolius kounya la li gen konesans, e tèlman li gen konesans, li mete konesans sa l genyen an a la disponibilite pou kenpòt moun ki ta renmen konn kòman, ok, pou kapab arive chanje aryè plan oubyen tou fon ki pa dèyè do l la. Mèsi coach Jolius e pou moman viktwa sa ou pataje avèk etidyan yo aswè a, dakò? Mèsi coach pam. Ok. E si gen yon lòt etidyan ki genyen yon moman de viktwa, ebyen, ou kapab arive leve men w, nou tou prè pou nou kapab arive tande w. Ok. Coach Rose, Rose Carty, leve men l ankò. Ou ka pale wi, coach pa m. Se coach Ruth. Ah, coach Ruth, ok. Ok. Alò, coach Jolis, wi, DG, m tande w ap di l on bann, w ap ba l on bann felisitasyon, byen ke m ba li l tou, wi. M ba l anpil felisitasyon. Ou tande m? Ok. Wi, nou tande w byen kounya. Biwo la pi bèl wi paske m ap jwenn pou m bwè, m ap jwenn pou m manje, men m pa wè anyen deyò biwo frè Coach Jolis la non DG. Tèt chaje, coach Ruth, coach Ruth ap make w dega wi coach Jolis aswè a. Ou konnen, m toujou konnen l ap toujou ap talonnen m, pa gen pwoblèm. Men kou l vini, l ap jwenn pou l bwè, l ap jwenn pou l manje. Dakò, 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 se byen. Kontan sa. Ok, e èske pa gen lòt etidyan ki gen kesyon oubyen tou sijesyon? Ok. Bref, kilès nan nou menm ki te gentan ranpli fòmilè a diran semèn nan pou nou te kapab jis arive ede nou o pwen de vi de teknikman palan, si tout fwa ke ou gen yon pwoblèm pandan se tan ke w ap etidye nan fòmasyon an, gen yon platfòm pandan se tan w ap itilize platfòm nan, ou gen pwoblèm, ou pa konn kijan pou kapab jis arive rezoud li, ou va ouvri mikwo w, di nou ki pwoblèm ke ou genyen pa rapò avèk fòmasyon an. Coach Cénic, Coach Romeus. An nou ale Coach Romeus. Wè coach, mwen salye nou ankò. Mwen salye w coach pa m. Mwen, coach Michelo, li li te montre m kòman pou m te fè, alò, pou m te antre nan meni, kòman? E, alò, e pa nan reyinyon an, non. Nan fòmasyon an? Wi, li te montre m kòman pou te fè sa. Men m vin gen yon ti pwoblèm. Nan fòmasyon Hotmart lan? Wi. Ou pa konn kijan pou antre sou li? Alò, m poko fin twò abil, ou konnen, elèv debitan. Konbyen tan jis ou gen depi ou antre nan fòmasyon an, coach Romilus? Bon, e, à vrai dire, mwen gen kèlke mwa, men m pa janm gen ti tan vrèman pou m manyen leson yo, pou m, alò, pwen esansyèl la, e se kòman pou m etidye a. Ok. Sa vle di ou ta renmen konn kòman pou etidye pandan se ke ou nan fòmasyon, se sa? Wi, se pwen esansyèl la. Ok, nou pral kapab arive montre w sa. Se trè fasil. Dakò. Ok, ok. Ann ale dirèkteman, ban m ale. Ki aparèy ou itilize, coach Romilus? Se computer oubyen la? Alo? Wi, coach. Wi, coach Romilus. Ki aparèy ou itilize? Èske se telefòn oubyen computer? Wi, telefòn. Sou telefòn, paske m poko achte laptop. Ah, ok, ok, ok. Men èske ou konnen kòman pou pataje ekran telefòn nan pandan se tan ke ou nan rankont lan la? Wi, m kapab. Ou ka pataje l? Wi. Ok. An nou ale, pataje l avèk mwen, silvouplè. Ok. Ale sou WhatsApp. Ale sou WhatsApp. Ok. Wi. Ekri yon oi sou gwoup la, oubyen tou, ok, pa gen danje. Ou mèt rete sou gwoup la, m pral voye link pou antre nan fòmasyon an. Ou la? Wi. Ok. M pral voye yon link ba, link sou gwoup la. Link sa, se atravè li menm ou pral kapab arive rantre nan fòmasyon, coach pam. Ok, ansanm nou fò. Ok. Èske ou wè link la m voye sou gwoup la kounya la? Wi, kounya m wè l, m wè l. Ou wè l kounya la? An nou ale, klike sou link la. Coach Jolius, m ap ba w sanksyon sou nan rankont lan, paske mwen wè w ap pale nan telefòn. Ok? M ap ba w sanksyon. Ok. E, ou wè la? Fòk nou gade kòman pou nou kapab jis arive ede yon moun pou l antre nan fòmasyon an. Si nou pa gade pou n ap aprann, lè nou antre yon moun sitou nan fòmasyon an, li ta bezwen asistans nou. Konprann? Kòman l ap fè jwenn li? Li p ap kapab. Fòk nou swiv. Entènèt la li un petit peu lent, coach Romulus. Se isit Brezil ou ye, coach pa m? Wi, Brezil mwen ye. Desann, e m pa konnen antre wifi a oubyen tou entènèt lari a, fèmen youn. Fèmen entènèt lari a. Done, se done mobil la, fèmen l. Ok. An nou ale? Ok. Ou wè la, coach pa m? Wi. Imedyatman ou fin klike nan link sa ou wè nou voye sou gwoup la, ou pral kapab guarda link sa, ok, sere link sa, chak lè ou bezwen l pou kapab reni jwenn li. Kounya la, w ap gen pou mete email ou te achte kou a. Èske ou te deja, ok, meni, meni. Klike kote make se konekte a. Wè la, ou tou moute sou fòmasyon an d'une manière automatique paske email ou a te tou anrejistre avèk tout SENIA. Kounya la, pou kapab jwenn videyo klas yo, ou pral wè gen 3 ti ba lateral anlè sou la men goch. Èske w wè li? Bò kote glòb terès la. La. Non, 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 ou tounen nèt la. Ou tounen nèt. Retounen sou WhatsApp ankò. Klike sou link lan. Ok. Ou pa wè gen 3 ti, e pa 3 ti pwen non m di w. Coach. 3 ti ba. Ya. Ou wè li? Ok. M pa wè ekran lan non la. Ekran lan ale. M pa konn si lòt etidyan yo wè ekran lan. Non, coach, se soti, li soti sou reyinyon an, wi. Li arete, li arete pataj la. Retounen sou rankont lan, coach Romius. Coach Sony, m salye w. Mwen salye w, coach. Kòman aktivite yo ye? Mwen salye tout coach ki la. Ben, anfòm. Mèsi. Ok. Ann ale, coach Romius. Wi. Pataje ekran ankò avèk nou, silvouplè. Retounen nan rankont lan. Ou ka retounen nan rankont lan? Ok. Ann ale non. W ap wè gen 3 ti ba. Isi. Ok. Ok. Retounen ankò sou. Nou salye coach Nelta, m panse depi Ayiti ki konekte avèk nou. Fè maksimòm defò pou l konekte. M panse depi Ayiti, coach Nelta. Ok. Men 3 ba. Ou pa wè 3 ba, coach Romuis? Wi. Se pa 3 ti pwen non, 3 ba. Ok. M panse ou klike ladan. Ok, la. Ou wè la, gon sèk, anndan sèk la ou wè, konbyen pousantaj ou wè? 6%. 6%. Èske ou konprann sa sa vle di? Non. Sa vle di nan 100%, ou gentan etidye 6%. Ou rete 94% pou etidye. Sa vle di, ou pral gen modil 1, ki se entwodiksyon, ki gen 3 videyo anndan l. Èske ou wè kote m ye a? Wi, m wè l, wi. Gen yon kokis ki moute, w ap wè li make, gon ti bouton anba k make OK, klike ladan pou w kapab wè tout videyo ki nan anndan fòmasyon an. Klike nan OK a, ou va wè, OK. Nan modil 1 an, gen 3 videyo anndan l. Nan modil 2 a, gen 23 videyo. Èske w wè kote m ap di a? Wi, m wè l, wi. Ok, fè yon ti desann ankò pi ba. Ou mèt desann, wi. Sa vle di tout se videyo ki anndan modil 2 a. Apre modil 2 a, w ap vin gen yon tès de varyasyon, ki vle di yon egzamen w ap pase. Modil 3, gen 15 videyo. Modil 4 la, gen 17 videyo. Modil 5, de suite en suite. Modil 5 gen 14. Modil 6 gen 7 videyo. E modil 7 gen 3 videyo anndan l. Kounye a la, ou bezwen gade videyo yo pa modil. Paske klas yo, se yon, videyo klas yo, se sont des vidéos ki byen òdone. Pa kite youn al nan lòt. Èske ou konprann? Wi. Imedyatman ou fin gade modil 1 an, ok, ki se entwodiksyon, ou pral nan modil 2 a. Anndan modil 2 a, ou pral gade tout videyo ki ladan. Apre sa, nan tès de varyasyon, gen yon egzamen kote ke ou pral kapab remèt, se yon devwa Canva. Lè sa, ou pral pase nan gwoup Ninja. Ok. Èske w la? Wi. Ya. Sa vle di, chak videyo ou wè ou gade, si videyo a gen pratik ladan, sa vle di gen kont pou al kreye, ou oblije al kreye kont lan. Kòman pou fè pou kreye kont lan? Se pa menm anndan platfòm pandan w ap gade videyo a, ou pral kreye kont lan. Non. Non. Ok. Ok. Coach Hugens, jere mikwo a pou nou, Coach Nerison, silvouplè. N ap fè yon ti fèmen l pou paske gen bri bò kote w la, dakò? M panse sa p ap deranje. Ya. Kounye a la, sipozon nan pwogram d'affiliation ki nan modil 2 a, pwofesè a montre w kòman pou kreye se yon kont nan Edous, nan Monetize, nan Hotmart, kòm ou deja gen yon kont nan Hotmart, paske platfòm fòmasyon an se nan Hotmart ke li ye. Kounye a la, se ou menm ki pral konnen pami tout platfòm d'affiliation pwofesè a li menm li ansenye a, kilès ou pral kenbe pou kapab arive fè marketing d'affiliation an. Ok. Ok? Apre sa, ou gen pou fè egzamen Canva, e brèf, pou prezante nan gwoup Ansanm Nou Fò a, touswit ou fini, depi ke ou reyisi, pwofesè a li menm l ap kalifye w, ebyen ou pral nan gwoup Ninja. Dakò? Ok, ok. Èske ou gen kèk kesyon pa rapò avèk kòman pou etidye ankò? Bon, pa rapò avèk sa w di yo, mwen pral eseye ladan yo pou m wè kòman m ka fè sa. Ya, si toutfwa ke ou gen kesyon, ou pa bezwen neglije poze l non, ou konprann, paske objektif rankont sa se pou fè w klè. Ou konprann? Wi, wi. Si w gen kesyon, si w santi ou mare nan kesyon yo, pa mare. Ou konprann, mete w alèz, paske se sa ke nou menm nou vin fè, se mete w d'une manière pou kapab arive konprann fòmasyon an, pou kapab jis arive ede yon lòt moun tou pou fè siksè. Dakò, dakò. Alò, ou di ke se klas yo pou m gade, videyo klas yo. Ya. Epi pou m ka, lè sa m ap avanse. W ap avanse. Ann pran pa egzanp, nan modil 1, klike ladan pou wè. Ok. Ou gentan gade, ou mèt klike ladan. Klike ladan ankò. Modil 1. Ou wè la, ou gentan gade 3 videyo yo. W ap wè yo an vè. Wi. Ou gade prezantasyon. Présentation du cours. Apre sa, Mantalite kisa w gade ankò? Mantalite blende ankò. Mantalite blende. Apre sa, ou gade kisa? Sèt mantalite solid pou yon antreprenè. Sèt mantalite solid pou yon antreprenè. Èske ou te gade tout? Wi, tout sa. Ou te gade yo, coach pa m? Wi. Ebyen, ok. Kounye a la, si w te gade yo, ke ou konprann, kounye a la, ou gen pou kapab jis arive al nan modil 2. Nan modil 2 a, mwen remake ou gentan gade 2 videyo. Ou gade ki videyo ou gentan wè, si toutfwa ke ou konprann. Ki videyo ou wè ou gentan gade? Marketing digital, origin. Comment fonctionne un programme d'affiliation? Èske vrèman vre ou te gade yo? Non, sa yo m poko. Sa vle di, ou koche yo, men ou pa t ko vrèman vre, se fokis pou gade yo. Se sa? Non. Ebyen, dakò. Ya. Wè la, si w wè yon moun pa konprann, pa konprann premye grenn videyo sa ki di marketing digital orijin, sa vle di, pwofesè eksplike w orijin, kote ke marketing digital la sòti. Depi yon moun pa konprann tèm sa, ou mèt retounen al gade l ankò. Paske lòt sa k gen pou vin dèyè yo, san yo menm, san premye sa, ou pral gen ti difikilte. Paske pou m ka konprann yon moun, fò m konnen, fò moun nan dekri. Fò moun nan dekri l pou l di m kote l sòti, orijin li, pou m byen konnen moun sa. Men se de menm jan tou. Si w vin aprann marketing digital, ou bezwen konnen orijin li, kote l soti, pou ki rezon li vini. Depi w ke konprann konsèp sa a, m garanti w, ou pral kapab arive fè siksè nan marketing digital. Men si gen nan nou menm la ki pa konprann konsèp la, m pa di konsa gade videyo a non. Gade videyo a se youn, konprann tèm nan s on lòt. Nou ka plede gade videyo, men nou pa konprann tèm yo. Ou bezwen detaye kisa ki, jan pwofesè a detaye l la, ou bezwen konprann kisa ki maketing, e ou bezwen konprann tèm sa rele dijital la. Depi w fin konprann de gran bagay sa yo, w ap di en en. E pa gon biznis m pap ko, nenpòt biznis ou ka konekte l avèk maketing dijital. E sa fè ke mwen menm, nenpòt biznis ki vin anfas mwen an, m ka fè maketing pou li, m ka itilize rezo sosyo pou m fè maketing pou li. Sa k fè sa, paske m konprann sa k rele maketing dijital la. Men ou menm, ou gen dwa ou jwenn yon founisè ki kapab arive ba w aksè pou fè vant. Ou pa konprann sa k rele maketing nan. Ebyen, se gade w gade w wè lajan ap pase nan bò bouch ou, li prale. Sa k fè sa, ou pa konprann sa w ap etidye a. Ok? E coach pa m, ou bezwen etidye avèk yon kaye. Etidye avèk yon kaye e ekri sa w wè pwofesè a ap di yo. Gen kèk bagay ou pa konprann, ekri l, apre sa, al fè rechèch adisyonèl. Dakò, coach Romeus? Wi, dakò, frè m. Ya. Eseye pran yon ti tan. Si w travay maten, lè w sot travay aprè midi, e olye ou pase dezèdtan, twazèdtan, katrèdtan sou lè rezo sosyo, pran 30 minit, pran inèdtan, fokis nan etid la. Ou pral kapab wè nan 3, 4 mwa, lè w fokis, ou pral pot rezilta. Ok? Wi, wi. Kenpòt ti pwoblèm ou genyen an, pandan w ap etidye, kite l nan gwoup la, ok, w ap jwenn èd. Dakò? Dakò, dakò. Dakò. M panse ke ou alèz la. Wi, mwen alèz, wi. Dakò. E m pral eseye gade lòt videyo yo, epi pou m ka fè kontinite a. Dakò, dakò. Swivi. Ok, e kilès lòt etidyan ki gen yon difikilte, yon pwoblèm teknik ki gen rapò avèk fòmasyon an? W ap kapab arive ouvri mikwo w pou nou kapab akonpanye w. Yon lòt etidyan ki genyen yon pwoblèm o nivo teknik nan fòmasyon an, ebyen ouvri mikwo w, nou tou prè pou nou kapab arive jis ede w aswè a. Coach Romilis, ou kapab retounen nan rankont lan, pou w kapab ale arete prezantasyon, silvouplè. Wi. Ou mèt tounen nan rankont lan. Ou mèt klike nan link lan, link rankont lan. Google Meet lan, men l anlè a. Ok. Kote make, ou mèt klike nan rejwenn lan. Ok. Mèsi. Ya, li se arete prezantasyon an. Klike nan twa ti pwen an. W ap wè gon kote, ok, pataje li, ok. Ok, pa gen danje. Ann ale. Kilès pami nou menm ki la kòm etidyan ki gen yon difikilte? Nou gen 10, nou gen anviwon 16 etidyan la, mwen menm fè 17. Ok? Ok, coach Nelta, mwen salye w trè fò. Coach Nelta, ici Michel. Bonsoir, coach. Bonsoir, coach Nelta, kòman w ye? Salut. Wi, mwen gen yon difikilte ansanm avèk pou otantifikasyon Google e Facebook ADS la. Ok. Mwen pa konnen, paske mwen lè y ap eseye voye mesaj pou mwen, y ap resevwa yon kòd pou mwen, y ap voye sou ansyen kòd la. Ansyen email mwen. Men m mete, ak mwen mete nimewo telefòn mwen, yo voye yon kòd pou mwen pa SMS, mwen mete li pa mache. Men y ap eseye voye pou mwen sou ansyen email mwen, mwen pa ka rekipere email la. Ak m ap eseye chanje l, Facebook di m fò m pran tan anvan li chanje email la pou mwen. Ok. Sa vle di ansyen kont ou an pa gen aksè avèk. Coach Nelta, ou la? Wi, m la, wi. Ok. Sa vle di kont ke ansyen kont ou an, sa vle di ou ta renmen rekipere l? Non, e pa ansyen kont Google mwen an. Ankò ansyen kont Gmail mwen an. Ou pa gen aksè avèk li? Non, m pa gen aksè ansanm avèk li, men se sou li y ap voye mesaj yo. Nimewo telefòn ke yo mande w pou voye l. Ok, ou mèt pale wi. Wi, se sou li y ap voye yon kòd pou mwen, paske tout pat mwen pase, mwen pa ka fè otantifikatò la nan Facebook ADS la. Se sou y ap voye yon kòd pou mwen, m pa ka rekipere l. Afòs ke nimewo telefòn yo m te genyen an pa an fonksyon. Nimewo a pa an fonksyon, de menm jan tou nimewo, se email ou a, ou pa gen aksè avèk li tou egalman. Non, m pa gen aksè avèk li. Ebyen, li enpòtan pou kapab kreye yon lòt kont Facebook pou pa mize nan wout. Wi. Dakò? Dakò, mèsi. M te panse avèk sa, wi, men m panse ke m te ka, te gen yon lòt mwayen. Non, se, pa gen dòt mwayen, paske si toutfwa ke ou pèdi aksè avèk email ni nimewo telefòn, l ap difisil, prèske enposib pou jwenn kont sa, paske ou p ap gen okenn prèv ki pral di yo wi, kont sa se pou ou, paske yo pral di, ebyen, si kont lan se pou ou, ban m voye yon mesaj atravè nimewo telefòn ou, mete atravè email la. Men si w pa gen aksè avèk youn, se ke kont lan, yo p ap ba w aksè avèk. Dakò? Dakò. Mèsi bokou. Ya, eseye wè pou kapab kreye yon lòt pou pa ret mize nan wout, tande. Wi, m ap tou fè sa aswè a paske m pa vle paske depi yè m te sipoze gentan fini ansanm avèk li. Ok. Coach Nelta, se, m panse se São Paulo ye. Wi, São Paulo. São Paulo? Ok, ok. M te panse se te Ayiti. Ebyen, eseye fè sa, tande, Coach Nelta. Dakò, mèsi bokou. Dakò. Ou pa gen lòt kesyon ankò? Non, pa pou le moman. Dakò. Nan ki nivo ou ye nan fòmasyon la? Nan ki modil ou ye? Coach Nelta? Wi. Nan ki nivo ou ye nan fòmasyon an, silvouplè? Mwen nan Facebook ADS. Ah, ok. Ou nan nivo entèmedyè? Wi. Dakò. Mèsi. Dakò. Coach Luxène, sa fè lontan m pa tande w Luxène. M pa konnen si se nan Filias genlè w al nan plaj. M pa tande w menm. Ou genlè ap kale coach Jolius genlè nan jènjan. Non, nèg pa tèlman twò alèz la, m te fè yon ti poze, ou konnen. Nèg pa twò alèz. Ok, ok. Coach Romius kontan wi la, li se du fait que coach Luxène. pi jènjan pase coach Jolius. Non, isi pa gen tan sa a prèske. N ap fè efò. Dakò. Yon nèg lopital, m ap swiv kèk medikaman la, sa koz m ba nan lè sa yo, m fè yon ti repoze. Ah, ok, se sante a pa ankò bon? Men pa twò nòmal menm ditou. Ah, ok, bon, m espere ke Dye li menm li va fè gras, dakò? Ou va retabli. Wi. Ok, ann nou pran lòt etidyan si ki gen yon pwoblèm teknik kèlkonk, e nou kapab arive ouvri mikwo. Si pa genyen pwoblèm, se tout bagay ale byen, nou pral kapab arive klotire nan lè 9 è. Si tout bagay ale byen, bravo a nou tout, e nou pral voye nou ale si tout bagay ale byen. Coach Jolius, m deja konnen tout bagay ale byen pou ou. E Coach Jameson, bon, eskize mwen, wi, mwen di w ap voye nou ale a 9 è, bon la, e m pa konnen èske petèt ou ka fatige, m t ap mande w yon sèvis nou 5 minit la apre rankont la, wi. Pou lòt enfòmasyon oubyen tou pou menm, èske se konsènan de fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt? Non, se pa pou sekrè, m t ap tou di w, ni pou yon lòt enfòmasyon. Ebyen, isi, ou va kontakte m aprè. Men dakò. Non, se pa fatige, m pa fatige non. Mwen la, depi w wè mwen sou konpitè, m pa gen fatig. Dakò. Ok, si toutfwa ke etidyan, paske mwen gen yon lè avèk nou, de 8 è pou 10 è o maksimòm. Si etidyan yo, tout bagay ale byen, m pa ka kanpe, se kenbe rankont lan. Ou konprann, fòk mwen voye nou ale. Egzak. Ou konprann? Si tout etidyan ki nan fòmasyon an aswè a, tout bagay ale byen pou yo, yo pa gen pwoblèm teknik, tout byen. Ou konprann? Alò, coach, eskize m, wi. E mwen gen yon ti difikilte ansanm avèk website mwen an, men malerezman mwen nan lari, mwen pa lakay lan, mwen pap ka, mwen pa sou konpitè, se sou telefòn nan mwen ye. E lè pa enpòte tout paj de vant, paj de kapti, mwen fin enpòte, mwen gen yon pakèt konfigirasyon ke mwen gentan fè. Men lè m rantre dirèkteman nan website lan, li pa ban mwen tout konfigirasyon yo mwen fè dirèkteman, li jis voye m dirèkteman nan paj la, men li prèske blanch. Li Ki non sit entènèt ou a, coach? Ki make Hello World lan. Li sèlman ban m paj sa, li pa ban m kenn lòt bagay ankò. M pa konnen. Plaît-il? Ban m non sit ou a. Lareferans.com. La référence. Wi, pwen com. An kreyòl. LAFERANS. La référence. Pwen com. Yeah. Sa se yon sit ki pral manje moun, wi. Ah, ok. Mwen gentan wè pwoblèm ke l genyen an. Ou bezwen ale mete paj ou a kòm paj ou kreye a, ou pral chwazi ki, èske se yon paj prensipal, ou konprann? Sa vle di, ou pral chanje l, dakò? Paj, sa vle di paj mwen enpòte a? Wi, sa vle di, youn nan paj ou bezwen, pa egzanp, ban m montre w, pa egzanp, ou tcheke JMS Multiservice. La, ou jwenn yon paj, kote ki paj sa, se mwen k mete l. M te gen dwa mete swa misyon an anvan lè moun nan klike sou JMS Multiservice. Ou konprann? M gen dwa arive mete youn nan paj sa yo, men se ou menm ou pral kapab arive paj prensipal la, ou pral di, ebyen, paj prensipal mwen, ebyen mwen pral kapab jis arive mete paj de vant sekrè pou fè biznis sou entènèt la. Oh, ok, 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 ok. Mwen klè, mwen klè, coach. Dakò, mwen konprann. Mèsi anpil. Si ou pa konnen kòman pou, ou konprann, pou fè l, mwen t ap kapab arive prezante ekran m nan pou m montre w. Bon, enben, pa gen pwoblèm non, coach. Kounye a, se te nan leson an mwen ta pral retounen ankò la, men pa gen pwoblèm. E lè sa a, m ap pi byen konprann si toutfwa ou prezante ekran pa w la. Ok. M panse nou wè ekran. Wi. Ou pral moute sou paj AADM WordPress ou a. Ok. Ok. M panse tout lòt etidyan ki pako rive nan faz sa, ou ka toujou gade paske depi w ap fè marketing digital ou nou tout ki la, Si w bezwen fè anpil vant, fòk ou gen yon sit entènèt. Exactement. Ok. Ou wè la, ou pral nan configurações. Wi. Lè w rive nan configurações, meni la, ou wè sa. Eskize m, genlè m pa wè, ban m retounen pou m wè. Genlè m pa wè paj, m pa wè ekran pa w la, coach. Ou pa wè ekran? M pa konn si se mwen sèl non ki pa wè l. Ok, ok, mwen wè l kounya la. Mèsi. Ou wè li, coach pa m? Wi, mwen wè l, coach. Mèsi. Ok. Ou wè la? Ou al nan configurações. Ou al nan leitura. Èske w la? Wi. Leitura. Lè w rive nan leitura, w ap wè paj, página inicial. Ok. W ap chwazi paj, nan pami tout paj ou gen ki te kreye yo, w ap jwenn yo nan lis sa a. Wi. W ap annik chwazi ki paj ou vle. Ban m, ok, ban m al, ban m moutre w. Pa egzanp, men sit sa a, jmsmultiservice.com.br. Ou wè ki paj ou wè ki anvan? Wi. M pral chanje l la imedyatman, ou wè. M ap chanje l, m ap mete li, m ap mete página obrigado. Oh. Apre sa, m fè salvar. Ok. M pral aktyalize paj la, ou pral wè travay. Ou wè li? Oh, ok, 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 ok. Sa vle di, ou bezwen al nan configurações, apre sa w al nan leitura, apre sa w ap fè yon ti desann, w al nan página inicial, w ap chwazi paj ou bezwen. Ya. Apre sa, ou pa menm bezwen al nan sa. Ou desann la, ou fè salvar alterações. Ok, ok. Answit, ou ale nan paj la, ou make sit entènèt ou, w ap wè paj ou te mete a. Dakò? Dakò, coach. Dakò, mèsi anpil. Trè fasil, dakò. Dakò, coach, mèsi. Mwen klè. Wi. Pa gen danje. Kilès Mwen gen yon kesyon, m ap kite yon kesyon pou ou sou WhatsApp, tanpri silvouplè, w a reponn mwen si gen posiblite. Ebyen, dakò, dakò. Wi, mèsi. Ann ale, si toutfwa ke gen yon lòt coach ki gen yon pwoblèm kèlkonk, ok, yon pwoblèm teknik nan fòmasyon an, ebyen, ouvri mikwo w, mwen tou prè pou m kapab gade si m te kapab arive ede w. Asireman tout bagay anfòm. Mwen renmen sa anpil wi la. Ok, coach Lener Orisme. M pa konn si m byen pwononse l. Ou byen pwononse l, pa gen pwoblèm. Alò, m ap salye tout coach yo. Mwen salye coach la. Bonswa a tout moun, kòman nou ye? Espesyalman ou menm. Dakò, coach la. Alò, mwen pa kòmsi yon pwoblèm te genyen non. Jodi a, mwen te envite yon moun nan fòmasyon an, m pa konn si li la. Ki jan l rele? Li rele Junior. Bon, sa ka rive li genlè moute atravè yon lòt email. Sa ka rive tou, m pa konn pase. M pa kwè non la. M panse Junior pa la. Se tout etidyan ki la, ce sont des étudiants mwen deja gen so sou yo deja. Mwen menm pral ekri l, sa ka rive l gen yon ti pwoblèm. Mwen wè youn ki rele Saintil Keno, m pa konn si se li menm. Li pa rele Saintil Keno, li rele Junior, Junior m pa sonje prenon. Ok, sa ka rive se sou yon lòt email, men Saintil Keno a, se pou la premyè fwa mwen wè non sa. Ok, m pa konnen si gen nan nou menm ki konn non sa. M pa konn non. E Saintil Reno, e Keno a tou, si toutfwa ke se yon lòt, se yon etidyan, sekrè pou fè biznis sou entènèt, li va ouvri mikwo l, li va idantifye èske vrèman non sa se li menm vrèman wi. Saintil Keno. M pral eseye ekri l pou m wè si gen kèk ti pwoblèm li gen. Ok, Saintil Keno jis leve men l. Bonswa tout moun. Bonswa, se coach pa m, kòman w ye, anfòm? Mwen pa pli mal, e nou menm kòman nou ye, nou anfòm? Anfòm, gras a Dye. E non pa m se Saintil Marken, mwen gen email sa ki fèt sou Saintil Keno, mwen se yon nouvo elèv. Ah, dakò. Deja byenvni Saintil, ou lakay ou, mete w alèz. E Sekrè pou fè biznis sou entènèt, se trè ravi de fè ke se li rankontre ansanm avèk ou. Poze sanw, tout kesyon ou wè ou ta renmen poze ki gen rapò avèk fòmasyon an, pa neglije poze l paske ou lakay ou, dakò? Dakò, mwen jis pa pale se paske mwen pa gen kesyon, mwen pa vle deranje reyinyon an paske li pi posib lè ke etidyan ki gen pwoblèm lan li poze pwoblèm lan, ou menm ki pa gen, ou pa gen kòmsi obligasyon pou vin deranje reyinyon, m jis pa pale pou sa. E se pou sa k fè m pa pale. E mwen se elèv ki te voye prèske m te ka di dènye devwa sou gwoup la, ki te gen foto m ladan osi. E si nou pase sou gwoup la, n ap wè l sou gwoup ki gen ansanm nou fò a, byen si. Ah, ok, ok, se sa. Ok, m gentan wè l. Ah, ou gentan fè bèl travay wi la, Keno. Wi, sof ke se sèlman kou yo ki pa lib pou m kontinye, paske gen kou k poko debloke pou m kontinye, se sa sèlman. Apre sa, m t ap gentan byen lwen, men fòk m tann, m ap tann. Ya, se trè byen. Se mwen wè travay ou a, se trè, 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 trè bèl. Travay ou a, wi, men se travay sa ki gen mayo jòn nan, se li menm. Ya, ou fè yon travay esepsyonèl, ou konprann? Se a felisite coach Kenny. Keno. Keno, ok, ok, coach Keno, dakò. Sa se yon sinon manman m ban mwen, epi mwen jis kite l. Men bon non an se Marken, men si w rele m Keno a, mwen apresye sinon paske manman m ban mwen l, mwen renmen l, epi mwen kite l la. Ok, dakò coach pa m, se san pwoblèm. Se Brezil ou ye oubyen tou ke nan ki peyi ou ye? M Repiblik Dominikèn. Ok, se a felisite. Bravo, ou lakay ou, mete w alèz, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, coach Ruth, ou leve men w, coach Ruth. Wi, coach Jameson, coach Keno, m salye w. Alò, mwen wè nan devwa coach lan, alò deja te mansyone sa sou gwoup lan, gen lè li pa Li pa gentan wè sa? Li pa pote atansyon a sa. Gen yon fraz, gen yon bagay ladan li te manke yon N. Deja te di l pou l korije l, gen lè l poko korije l oubyen. Nan konnen an. Wi, nan konnen an. Ya. Nan konnen an, li pral korije konnen an, dakò? Li manke N? Wi, li manke N. Kounye a m wè sa, kounye a m wè sa. Ya, men. Dakò, pa gen pwoblèm. A, Coach Ruth, w ap fè yon gwo travay, Coach Ruth. Mete bravo pou mwen. Byenveni pami nou, Keno. Mete bravo pou mwen, Coach Jolius. Coach Jolius, mete bravo pou mwen pou Coach Ruth. Dakò? Coach Jackenson Sigène, mwen wè ou leve men w. Coach Jackenson. Mikwo fèmen wi la. Ebyen, m ap fèmen mikwo, m ap kite espas la pou lòt coach yo kontinye pale. Dakò coach pa m. Mèsi anpil coach Keno. Dakò. Coach Jackenson. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm wi coach pa m. Bonswa coach Jameson, bonswa tout moun. Coach Jameson, silvouplè, mwen gen yon ti kesyon, se ke nou gen yon devwa pwòf la te ban m fè. E se pou m te kreye paj Facebook la. M fin kreye l, m gen difikilte pou m pataje l pou li. Kòman coach Jackenson? Mwen gen yon devwa coach Michelo te ban m fè diran semèn nan, epi se kreye paj Facebook la. Mwen gentan kreye l, mwen gen difikilte pou m pataje l. Ah, ok. Èske ou deja se konfigire? Wi. Ok, men se atravè telefòn ou ye la oubyen tou atravè computer? Computer. Èske ou ka pataje ekran avèk nou silvouplè? Ok. Ou ka fè sa? M ap eseye, m kwè sa wi. An nou ale non, ban mwen arete prezantasyon pa m nan. Coach Jana talè wi, Coach Jana, mwen wè ou ekri. Dakò? M pa konnen èske nou wè l? Non? Ok. An nou ale, moute sou Facebook. Ok. Sa se travay ou a, coach Jana. Ok, m te vizite paj ou a, mwen te ba w yon abòne, wi. Wi, m te wè sa. Mèsi. Ya, ya, m te ba w yon abòne. E se, ban m wè. Ok. Ban m al gade èske vrèman ou konfigire kont ou an. Ou sonje ki etap pou pase pou konfigire kont lan, coach Jackie? M pa fin sonje non. Ok, ann ale vè goch. Ann al nan vè goch, nan meni vè goch. Desann anba. Desann sou kote nèt, agoch nèt. Agoch, agoch ankò, agoch ankò. Ok, fè yon ti desann. Desann ankò. Klike nan configurações. Rete nan menm liy sa, fè yon ti desann anba, w ap wè yon ti drapo. Yon ti desann. Ok, la. Desann, ou mèt, ah, ok. Enhen, wi, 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 se li menm, wi. Ti drapo sa. Klike sou li. Ok. Ok. Apre sa, w ap klike nan voir. Mini, ale nan mitan. Nan non an, nan non an. Ale nan kote make voir. Ok. Ou pa ko ba l non, non, genlè. Ah, ok, ou genlè ba l non, mwen. Klike nan, ah, pas défini l'utilisateur. Klike nan modifier pou mwen nan pati nom d'utilisateur a. Ou wè la, ou pa ko ba l non. Klike, klike la. Ba l yon non. Èske m ka ba li menm non paj la oubyen fòk se yon lòt non? Non paj la pou ba li. Ok. Bon ti, e fasil, e fasil, gon bagay, gon remak ke m pral fè nou tout wè, efase sa ou pral ekri a, efase l. Ok. Gade anlè a, y ap ba w yon modèl. Yo, wè yo di w facebook.com ba yo, non, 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 fon ti desann, fon ti desann. Nan menm kote w ye a, nan menm pozisyon w ye a, fon ti moute l, tou piti. Wè, non, fon ti desann. Ou pa wè yon kote k make Facebook? Wi, rete la. Ou wè la? Non w pral mete a, li dwe gen yon non avan, apre sa, l ap gen pwen, apre mete username nan. Pa egzanp, kòman rele non paj ou a? Jackie Tech Digital, se sa? Wi. W ap make Jackie, apre sa make pwen, Tech Digital, Jackie, pwen. Pa ba l espas non. Ann ale. Tech Digital. Non, non, pa ba l espas. Pa ba l espas. Ok. Wè la? Wi. Depi sa w fè a, li bon, w ap wè gen yon ti V ki an vè. Ok. Apre sa, y ap di w le nom d'utilisateur est disponible. Sa vle di non sa, li disponib. Sa te ka rive, ou te gen dwa te mete yon non, li pa disponib. Ok. Kounye a, si l disponib, kisa w ap fè? W ap anile oubyen tou w ap anrejistre? Anrejistre l. Anrejistre. Kounye a la, w ap mete modpas kont Jackenson Sigène nan. Ou sonje modpas la? Wi. Eseye pran sa pou wè, eseye pran sa pou wè. Anvwaye pou wè. Ok. Asireman li bon. Retounen ankò vè goch. Fon ti desann. Pran ti drapo a ankò, configuration de la page la. Ale kote m te di w talè a. Ok, men ni. Kounye a la, seleksyone non sa. Wi, seleksyone. Klike ladan. Non, klike ladan. Men ni anlè a. Kote Facebook te ye a, non. Wi, la a. Seleksyone l. Seleksyone l pou kapab kopye l. Ok, kopye l. Control C, oubyen tou fè klik dwa sou li. Ok. Ou fè Control C a? Wi. Ale sou WhatsApp kounya. Men WhatsApp la anlè a. Ale sou gwoup la la, fè Control V pou ka kole l. Ou deja sou gwoup la. Wi. Ok. Aprè a fè Enter. Ou wè li men ni. Kounya la, m pral monte sou li la pou m wè èske paj ou a li nòmal. Mezanmi, tout etidyan ki gen Facebook, rantre sou l, depi moun nan gen yon paj, se etidyan an li ye. Klike sou paj li a, abòne avè l, ankouraje l. Ok, ankouraje l. Ok, paj ou a li trè bèl, coach Jackie. Li gentan bon. Tande coach Jackie. Dakò, mèsi anpil. Ya, li se coach Jackie. Apre sa, ou pa gen kesyon ankò? Non, m pa gen kesyon ankò. Lòt la se yon devwa, apre rankont la la, m dwe fè, m mèt al dòmi a minwi, 1 è, fòk mwen ta fè, paske demen se m dwe primè. Ok, coach Jackie. Mwen wè paj ou a trè pwofesyonèl. Ok, ou aprann klas yo nòmal. Mèsi anpil. Ya, se san pwoblèm. Etidyan ki deja gen kont Facebook, rantre nan gwoup la, apre sa, depi se moun ki gen paj Facebook, abòne ak chanèl li a, ankouraje, len ankouraje lòt, kite yon kòmantè pou li. Konprann, lè sa, y ap wè nou fò. Ok? Ankò bon. E, m pa konn. Pasan, m ap, eskize mwen, m ap remè, m ap felisite coach Ruth pou bèl viktwa sa l fè jodi an. Epi m ap felisite l ankò yon fwa tou pou paj Facebook li a, mwen wè l, mwen sitou m abòne osi. Trè trè bèl, okontrè m fè jalou paske m di bon, jan paj li a ye a, fò m gen pa m nan konsa tou, pou l pi bèl toujou. Kilès moun sa a? Coach Ruth. Ah, coach Ruth, coach Ruth tèlman fò, frè m. Se sa k fè coach Joly sa pa t la pou l kapab rivalize l, e poutan non, li p ap kapab. Anpil, anpil. Pou l ka egale l, di-j, coach Ruth li menm, li fò, frè. Coach Ruth fò, ou mèt wè l la, frè, li fò. Ok? Dakò, coach Jameson, mèsi anpil. Dakò, coach. Pa. An nou ale, jis, m pa konnen si gen lòt etidyan ki te leve men l. Si m pa wè. Ok, coach Jana. Coach Jana, ou ka arete prezantasyon an, coach Jackie, silvouplè. Ok. Dakò. Ok. Coach Nelta gen lè leve men li la. Coach Nelta. Coach Nelta. Gen lè se menm. Non, m pa leve menm non. Gen lè se Ah, ok. Talè a. Ebyen, dakò. Dakò. Coach, ben mwen, se kilès se Coach Jana. Coach Jana, ouvri mikwo, ou kite yon mesaj, m pa konnen ki pwoblèm ke ou genyen, Coach Jana. Mwen salye pwofesè James. Mwen salye tou, coach pa m. Mwen salye tout etidyan ki la fè a. Ok. Alò, m pa kwè m ekri, non. M pa konnen. Ou ekri, wi. M ekri? Ah, genlè se coach Joliis. Se coach Joliis ki ekri a. Eskize, wi. Pa pwoblèm. Dakò, se, m panse se te coach Jana Business. Se coach Joliis Business. Dakò. Mèsi, coach. Ok. La, tout etidyan genlè se kòrèk pou aswè a. Mwen di nou mèsi pou ke prezans nou. E mwen di nou mèsi tou pou ke atansyon ke nou mete nan klas pou aswè a. Ke pa neglije pou nou etidye, akimile, ki vle di aprann, akimile e pratike egalman. Nou felisite coach Ruth. M t ap gade paj Facebook li a tou, coach Jackie. Se trè bèl. Ni coach Rose Carty egalman. Men majorite medam yo mwen ap fè bèl travay. Si gen medam nan Sekrè pou fè biznis sou entènèt ki pako travay, konnen se kèk ti tan gen lè yo pako genyen. Men mwen medam yo trè, trè se konpreyansiv, yo konprann klas yo yon ti jan rapid ke mesye yo. Menm si mesye yo pi fò wi, men medam yo minim, men medam yo pi konprann e fòmasyon an. Gen coach Nelta k ap vini la, e se mèvè. Coach Nelta k ap vini la, se mèvèy. Etan done ke, eskize, ban m yon segonn. Ok, isi nou va eskize m, te gon ti pwoblèm teknik la. Mwen remèsye coach Ruth, coach ki la yo, espesyalman coach Ruth, jodi a ki t ap fete e yon viktwa ke li fè, yon premye vant, ke se, sa se kòmansman, e pèsiste, paske avèk pèsistans, n ap kapab jwenn sa ke nou merite a. Coach Jesner, Silpen, oubyen Silfen, brèf, mwen wè ou leve men w, mwen rive nan faz pou m te kapab arive rezime, pou m te kapab kontinye. E ou va leve, e ou va ouvri mikwo la, coach Jesner, ou gen lapawòl. Coach Jesner. Ou leve men w, coach pa m, men mikwo w la fèmen, ou kapab ouvri l. Si toutfwa ke ou apèn rantre nan fòmasyon an, etan done ke, men kòman pou kapab arive dezaktive mikwo a. Toujou rete nan espas rankont lan, kote ou wè tout etidyan yo ye a, w ap wè gen yon ikon mikwo. Yon ikon mikwo, li an wouj, tou depann nan se ki koulè li prezante a, men li gen yon trè ki pase sou li, ki vle di ke mikwo a li dezaktive. Menm si w ta pale, nou p ap kapab arive tande w, paske li dezaktive. E etan done pou w pale pou n tande, fòk ou dezaktive l. Men ou menm ou ka tande nou, ok? Ou ka tande m paske pa m nan, li aktive, si m pale w ap ka tande. Coach Jesner, li t ap yon plezi pou nou te kapab arive jis tande w, men malerezman, ou genlè gen ti difikilte pou dezaktive mikwo a. E coach, eskize, Jesner Sylvain se yon envite pa Jolius. Se yon envite pa Jolius? Wi. Ah, ok, coach Jolius. Trè byen, coach Jolius, se pou ke envitasyon sa ke ou fè avèk coach Jesner. Coach Jesner, nou, ou menm jis ki apèn antre isi pou la premyè fwa pou w ap gade klas aswè a, ou nan fòmasyon sekrè pou fè biznis sou entènèt ki espesyalize, ok, nan maketin dijital. Etan done ke se yon plezi ou gen avèk nou, se Coach Jameson k avèk ou la aswè a, ki se yon ansyen etidyan, e nou toujou etidyan egalman. Etan done ke nou la chak madi, men etan done madi sot pase a, se te menntò nou, Mitchelo Prévost, e se fondatè fòmasyon an, ki te asire pou nou madi a, men jodi a se t ap pou li, men se nou menm ki se pran pozisyon jodi a. Nou felisite w de fè ke ou fè gran chwa sa. Sa ka rive ou te gen dwa te nan lòt aktivite, men ou fè Coach Jolius plezi, ou fè nou plezi tou egalman, pou te kapab patisipe avèk nou. Se yon reyèl plezi, nou kontan anpil. Mete bravo pou mwen, jis nan chat la, tout etidyan ki la aswè a, de fè ke nou gen yon envite pami nou, e nou ta swete li pa yon envite, E yon lòt fwa, m ta swete ke li se yon pitit kay la. Ok, li se pitit kay la. Coach Jolius, e mwen kontan de fè ke ou fè gwo chwa sa, ou fè gwo efò sa aswè a, malgre se ou menm ki ta pi jèn jan, vrèman vre, nan ekip la, men, e coach Lixen genlè ap pase, l ap pran jèn jan nan men w, avèk coach Jean Robert. Coach Gesner, mèsi. M pa konnen si mikwo w te kapab dezaktive pou n ta tande w, li t ap ankò bon. Èske aswè a la ou pa ta renmen fè pati de gran fanmi sa? Si w ta renmen fè pati de gran fanmi sa, imedyatman ke nou fini nan rankont lan, rejwenn avèk coach Jolius, l ap kapab jis ale pase w tout enfòmasyon pou vin fè pati de fanmi sa. Se yon fanmi ki trè elaji. E Men mwen mikwo l la fèmen wi. Ya. Nou gen plis ke 1000 etidyan, men aswè a la ou wè la, se 14. Sa vle di anpil al travay, ebyen, nou ta renmen pou fè pati de fòmasyon sa. Dakò? Bat bravo pou mwen ankò pou coach Gesner pou yon dènye fwa. Ok. Mèsi. Etan done nou rive nan faz final, paske tout etidyan ki te la aswè a, yo konprann klas aswè a e se sitou yo pa gen tèlman kesyon, nou felisite chak grenn etidyan pou konpreyansyon yo. Ou menm ou te gen dwa nan lòt aktivite, men ou pote se sekou, ou pote atansyon w pou kapab arive tande e se sitou sa ki nan fòmasyon an aplikasyon. Pa bliye objektif la, oubyen tou vizyon an, se pa sèlman ap fè vant non, men nou aprann, nou gen anpil konesans, e etan done ke nan sekrè pou fè biznis sou entènèt, de marketing digital, e aprè sa, konesans sa ke nou genyen an, nou oblije monetize l, ki vle di, rann sa ke w konnen an pou w fè kòb ansanm avèk li. Coach Ruth, genlè m ap ba w, se dans la dernière minute, pou kapab klotire pou mwen, Coach Ruth. Coach Ruth, m fè plas avèk ou, wi. Mwen leve men w. Coach Ruth? Se pa erè, wi, Coach Jameson. W a eskize m. Si w leve men w, se ke w ap di, se coach Gesner, bienvenue. Wi, m gentan di l sa, wi. Bienvenue, coach Gesner. Alò, kòm ou te di nou ba l yon lòt aplodisman pou yon dènye fwa, m panse se yon dezyèm fwa aplodisman paske l ap antre nan fòmasyon an kanmenm pou nou kontinye ba l aplodisman. Dakò, coach Ruth, dakò. Ok, mèsi anpil, mezanmi. E etan done ke pa bliye ke randevou a kase pou mardi si Dye vle. M ap toujou di nou sa, aprann, akimile e pratike egalman. Se dans la pratique ou pral kapab jis arive jwenn e tout sa k sere pou ou a. Paske san pratik, nou ka toujou akimile. Si n ale nan simetyè yo, gon pakèt konesans nan simetyè yo. Anpil moun mouri ak pil konesans, men yo pa t gen anpil ladan yo pa t gen chans tou pou yo te pataje konesans sa avèk yon lòt moun. Men nou menm, nou se yon lòt jenerasyon. Pa bliye toujou ede fanmi Sekrè pou fè biznis sou entènèt. Se dans la prière, espesyalman coach Metielo Prévost, mentor nou, madanm ni, e nou tout etidyan yo, pa bliye toujou se ede lòt, ou konprann, nan sa ke nou menm nou wè nou kapab ede. Moun ki bò kote w la, menm si l pako antre nan fòmasyon an, ede l, di l vin fè fanmi, vin fè pati de fanmi an. Paske nan fanmi sa, len sipòte lòt. Se te coach Jameson ki te la avèk ou aswè a. Bonne soirée, que Dieu vous bénisse. Ciao, ciao.